M pa konprann anyen menm. Ayisyen toujou prese. Sa w gen w prese a, ou pral achte yon telefòn dezyèm men nan men yon moun, ou pa pran tan w pou w verifye telefòn nan epi w prese. Talè, lajan konn fèt nan dous bòs la. Lajan konn fèt nan dous ti cheri. Menm si se yon vagabon ki ba w kòb la w achte telefòn nan, ou konn ki goumen l goumen pou l fè degouden an. Ou pa menm fè ti sa m pral aprann ou an sou li menm, ou prese. Non, moun ki p ap travay toujou pa gen tan. Mwen menm m ap travay, m gen tan pou m fè yon videyo pou ou, pou w verifye afè w. Men ou menm ou prese, enben oke. Anvan w achte yon telefòn dezyèm men, fè sa sou li. Menm si se yon bon zanmi w ki di w li fenk achte l, li nan bwat, li poko menm sèvi avè l, fè sa sou li. Mwen w ap kite chèn YouTube m ap trennen. Mwen Instagram mwen pa vle monte. Oke tande. Premye sa pou pa fè, pi gwo erè pou pa fè, pa mande moun nan èske kamera bon. Èske l pa gen pwoblèm mikwo? Èske l pa gen pwoblèm sesi sela? Pa poze moun nan kesyon sa, l ap pran w pou egare, oke. L ap di w, a monchè, wè mwen k ap vann, non, men sa pou w fè. Ou pral sou telefòn nan, oke, epi w ap fè tankou w ap fè yon apèl. W ap fè etwal, dyèz, 0, etwal, dyèz. Menm lè w gen yon telefòn, ou ka toujou fè ti tès sa sou li pou wè si tout bagay ou ap byen fonksyone. Lè w rive la, w ap ka verifye tout bagay, oke, koulè telefòn nan, ble, oke. Pa do gen yon ti pwen nwa oubyen yon ti pwen blan nan koulè sa. L do parèt tout ekran menm koulè a, ok. W ap ka verifye touch la, ok, si gon pati nan ekran telefòn nan, touch la pa fonksyone, ok, ou ka fè tout sa yo pou verifye telefòn ou pral achte a, ok. Sa se sèl fason ki pi si pou w pa pran nan kana. W ap tande mwen? Apre sa w a di, oh m pa t aprann nou sa. W ap verifye kamera, ou pa poze l kesyon, l ap just gade, menm li menm li pa t konn si w te ka fè tout bagay sa yo. Ou verifye kamera w, nòmalman, n fè yon ti bak, w ap verifye kamera fwontal la, ou verifye tout afè. Men bèl gason vre mesye. Oh! Sa pa ladann, papa. Talè y al vin renmen avè m la. W ap verifye koulè kòmsi endikasyon an, kòmsi sa li dwe wouj. Ou pa ka rive sou vè pou wè l parèt ble. Ou pa egare, w ap konprann. Ok? Ou pa egare. W ap verifye tout bagay. E, m di w li deja, se ede m vle ede w. Se konsa pou w achte yon telefòn pou yo pa ba w kana. M ap refè l ankò, etwal, dyèz, 0, etwal, dyèz. Pwofite al verifye si gen yon bagay ki pa mache nan telefòn ou an. Ok? Al verifye. E si w ap achte yon telefòn, se sèl mwayen ki pi si ki te ka genyen pou w pa pran nan kana. Sitou lè w ap desann bò katedral. Talè, talè. Anvan w al teste telefòn ou an, monte sou paj TikTok mwen an, klike sou logo Instagram nan, w ap jwenn ni YouTube la, ni Insta. Ban m love la.